Videyo sa baze jodi an sou abitid mwen nan maten. M ap montre nou de kòman le maten, kòman se difisil pou mwen, pou mwen leve le maten. Men m toujou fè efò a 6 è di maten, mwen leve. Fò m leve pou m ale lekòl. Donk, m pa gen chwa. Donk, lè mwen leve 6 è, mwen pran telefòn mwen, mwen tcheke tanperati, apèl etou. Apre sa, mwen pran bib mwen pou mwen medite sou pasaj ke mwen te genyen pou mwen kontinye pou mwen medite sou li. Apre sa, mwen fin li, fè lekti lan, mwen reflechi sou li, mwen fin reflechi sou pasaj lan, epi mwen priye pou mwen di Bondye mèsi pou nwit lan ke li fè m pase avèk fanmi m, pitit mwen. Apre sa, mwen leve pou m al reveye timoun yo nan dòmi, paske yo nan chanm yo, y ap dòmi. Pou m leve yo, paske yo gen kou, mwen kou pa m ap kòmanse a 8 è, yo menm yo gen kou k ap kòmanse a 7 è edmi. Donk, fò mwen leve yo pou y al lekòl, e mwen menm mwen prale lekòl tou. Donk, ti videyo sa li trè enteresan, kote ke m pral pale de moun ki gen movèz alèn tou, fòk nou rete swiv li jiskaske l fini. Bonjour tout le monde, se ankò mwen Marie-Flore. Jodi maten an, m fè ti videyo sa pou m montre nou ke yon ti routine le maten ke mwen fè chak jou. Eskize m si nou wè mwen ti jan faya paske m gen anpil difikilte pou m leve le maten. Se sa. M pa matinal menm. Donk, si nou bezwen konn si yon moun bèl, tann lè li leve nan dòmi pou nou ka konnen si l bèl vre. Lè li leve nan dòmi. Pou nou konnen si moun nan bèl, si moun nan pa bèl. Donk, mwen menm mwen sot leve nan dòmi la. A di m kòman nou wè m, si nou wè m se yon moun ki bèl, si nou wè m se yon moun ki bèl, ki lèd. Donk, sa m pral fè la, m te anvi fè videyo sa pou li plis baze, pa vrèman sou routine le maten non, kòm men m te bezwen fè l pou sitou moun tankou lè w gen movèz alèn epi ou santi w mal alèz, epi ou pa konn sa tout sa w fè, ou pa konn sa pou, ou pa konnen kisa ankò pou w fè pou yon ti jan retire movèz alèn ou, e tout sa w eseye pa mache. E pat dantifris an men nòmal sa, li vrèman, vrèman bon, li frèch, li kenbe paske li gen anpil, anpil bicarbonate de soude ladan. Li vrèman, vrèman bon. Men an menm tan, fòk nou fè atansyon pou nou pa twò itilize l, paske l ap fè dan nou sansib. Lè m kòmanse itilize l, mwen wè li vrèman, vrèman bon, men la sèl choz ke li fè dan m sansib. Se poutèt sa, avan m te itilize sa, wi. E sa nou di m sa, e li nou toujou itilize, men lè m di, a gen tout kalite Sanogyl. Gen ki fè dan blan, gen ki fè mant, ki mete frechè nan bouch ou, gen tout lòt kalite. Donk, lè m wè m gen youn lè m sèvi avè l, m wè l fè anndan bouch mwen tou blanch, l ap fè, l ap dekale anndan bouch mwen, m pa renmen l. Men sa li vrèman, vrèman bon lè w itilize l. Lè m itilize l, m konn fin itilize l tout yon jounen. Ou santi bouch ou frèch, menm si tout sa w manje, ou toujou santi bouch ou frèch, li pa ba w pwoblèm. Men la sèl choz, si w itilize l twòp, li fè dan sansib. Si w bwè yon dlo glase, ou santi dan sansib, penpòt sa w fè a, ou santi dan sansib. Donk, mwen menm sa mwen fè, mwen diminye l. Mwen bwose dan mwen avèk sa. Sa nou di? Nou ap bwose dan nou tou, fòk nou pa twò peze sou bwòs lan. Tankou mwen menm, paske mwen menm mwen gen yon move abitid, mwen toujou peze sou bwòs lan kòmsi la se peze m peze sou bwòs lan k ap retire tout kras nan dan m yo. E ke se kèlke choz ke mwen pa oblije fè, mwen pa sipoze fè. Donk, bwòs mwen pa janm ka fè m plis ke on mwa, paske li gentan defòme, piske mwen fè twòp efò sou bwòs la, mwen peze l twòp sou dan m. Donk, bwòs la toujou, ou wè l ouvri de bò. Donk, atansyon nou menm lè nou ape bwose bouch nou pou nou pa fè twòp efò sou bwòs lan, li p ap bon pou jansiv ou. Ou bwose dan w lejèman, menm si w ap eseye chèche tout kwen, ou bwose lejèman de bas en haut, epi pou kapab gen pou dan w pa senyen. Donk se sa, eseye ale dousman avèk dan ou, paske jansiv la li trè sansib, trè sansib, donk fè atansyon, pa fè menm jan avè mwen k ap bwose dan m twò di. Ok, à tout à l'heure. M fin bwose dan m, mwen pa rense l. Kisa m fè? Mwen pran Arm and Hammer lan, mwen pran li, mwen netwaye lang mwen avè l, m fè atansyon pou m pa touche dan yo avè l. Menm pou lang nan tou, fòk nou pa mete twòp presyon sou li, paske se pa presyon an ki pral fè ke lang nan li pi byen netwaye ke sa, men se avèk sa w ap netwaye l lan ki pral fè li byen netwaye e ke li ka rete frèch. Une autre chose, pa, nou gen dwa di ke tout bagay sa, fò m bwose dan m avèk sa, fò m bwose lang mwen avèk sa. Poukisa m fè sa? Paske nou p ap janm jwenn sa n ap bezwen an de an un vrèman. Paske jan m di nou an, li gon fòt an bicarbonate de soude ki pa bon pou dan an, men li pa poze pwoblèm pou lang nan. Fòk nou fè atansyon. M poko rense bouch mwen non. Lè w fin bwose dan w, ou gen dwa fè 10 a 15 minit ou kite pat lan rete nan bouch ou pou l ka mache. Paske lè nou bwose dan nou rapidman, nou rense, nou fini, nou rense, pat la pa gentan fè efè. A se moman la, nou kite pat lan rete nan bouch nou pou li fè efè. Donk, le plus souvent tou, lè nou manje yon bagay, pat la li menm li gen dwa pa ale tout kote. A se moman la, ou pran yon fil dantè, li vini nan plizyè choz, nan plizyè bwat. Ou pran fil dantè, ou netwaye ti kwen kote bwòs lan pa rive a. Avèk pat la nan bouch ou. Ou netwaye avèk fil dantè lan paske dèfwa ou eseye retire yon bagay nan kwen dan w ki te rete m pa konn konbyen jou li gen nan dan w. Lè w retire bagay sa, eseye pran sant li, odè l pou w wè ou pa ka pwoche l vrèman santi. Donk, ou toujou itilize fil dantè lan pou ale chèche kote pou retire tart. Sa rele tart, paske ou pa ka wè yo a l'œil nu, se a lèd de mikwoskòp ou ka wè yo, men yo toujou la. Si ou fè sa regilyèman avèk fil dantè lan, se si ke ou gen dwa pa ka retire tout, men ap gon bòn pati ki ap ale. Donk, ap mye pou ou avèk bouch ou. Epi, ou gen dwa. Lè ou gen movèz alèn, se pa pou di ke se yon bagay tout moun gen, bagay gen, tout moun ap eseye fè yon mwayen pou yo pa gen movèz alèn, paske movèz alèn se pa yon bon bagay. Sa depan osi de sa w manje. Eseye aprann sou aliman n ap manje yo, ki jan daliman ki bon pou nou, ki jan daliman pou nou manje, ki jan daliman pou nou pa manje, pou ki pa ba nou movèz alèn. M fin itilize de sa yo. Dèfwa lè m itilize sa sèlman, m konnen aprè, m konn rense l avèk Listerine. Sa se yon lòt antibakteryèn ki kapab ale nan pati kote bwòs la pa rive, l al deloje tout kras. Ou fè l omwen 5 minit. 5 minit, aprè ou pa rense bouch ou. Men le pli souvan, lè m te konn itilize sa sèl, m pa janm te mete l, m pa bezwen mete l. Dèfwa, menm lè m al dòmi, m itilize l le maten. Ou leve, ou santi bouch ou toujou fre. Kontrèman a sa, lè m itilize l le maten, lè w leve, ou santi bouch ou choz, m pa konnen. Lè w leve, ou santi bouch ou fad, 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 fò w gentan vini bwose dan w anvan w pale. Men sa li menm, dèfwa m konn menm bliye sòti, manke bliye bwose dan m. Aprè m di non, m poko bwose dan m non, fò m bwose dan m. M retounen m vin bwose dan m. Donk, lè nou leve le maten, si nou pa gen tan fè l le maten, nou ka fè l le swa, lè nou pral dòmi, pou nou eseye bwose dan nou byen, chèche konnen ki pat ki ap bon pou nou. Pat sa, m konnen li pa vann chè non, okontrè, sa vann pli chè ke li. Sa pa vann chè ditou, men fè atansyon pa two itilize l, paske akoz de bikabonat ki ladan l lan, li gon fòt doz de bikabonat. Akoz de sa, li ka rann dan w sansib. Gen moun li rann dan yo sansib imedyatman, gen moun sa pran tan. Mwen, pou mwen menm, sa te pran tan, men pou mari m, li te konnen l deja, e li di, m p ap itilize sa non, paske m gentan sansib, l ap rann, l ap fè dan m sansib. Mwen, m te di, non, m pa konsa, li pa fè dan m sansib. Epi aprè 3 mwa ou 4 mwa, m te wè, m te kòmanse santi gen sansasyon de sansibilite sa nan bouch mwen. Donk, mwen, kounya, mwen bwose lang mwen avè l. Paske dèfwa, odè lan se pa nan alèn nan, li sòti nan poumon w. Li rete nan lang ou dèfwa. Dèfwa, lè w byen lave lang ou, santi bouch ou fre. Paske lang nan, se lang nan k ap rete dan li menm. L ap manje, l ap bwè dlo, l ap lave, l ap rense aprè pou retire mikwòb anndan bouch ou, oblije bwose l. Men lang nan li menm, se li k ap ramase tout bagay. Aprè, se li pou byen lave avèk sa. Ou fin lave l avèk sa. Ou gen dwa itilize nenpòt lòt pat. Ou pa oblije itilize Sanogen nan, paske m konnen Sanogen nan li vann chè. Sa depan de ki kote w ap achte l, li vann chè. Menm isit li vann chè. Donk, ou pa oblije itilize yon bagay ki vann chè pou sèvi, men fòk avèk alimantasyon ou, fòk konnen kisa w ap manje ki bon pou anndan w, ki bon, ki p ap ba w movèz alèn. Atansyon avèk sa w ap manje. Epi, n ap jwenn bon solisyon, paske le pli souvan, zanmi w, Rarman fanmi w, si w bouch ou, ou gen movèz alèn, y ap di w sa. Menm si moun nan pale avè w, moun nan ap toujou santi l jennen pou li di w ou gen movèz alèn. Epi pa bliye, lè n ap sòti le maten, toujou manje kèlke choz paske sa ede anpil. Lè nou sòti ak bouch nou, jis dlo pat la ki nan bouch nou, li pa edan. Paske lè nou pral ouvri bouch nou n ap pale, li pa edan ditou. Manje kèlke choz, mete kèlke choz anndan vant lan, fè kèlke choz pase nan bouch la, manje, ou gen dwa manje yon pòm le maten, ou gen dwa achte fwi, ou achte legim, paske lè w sòti san dejene, ou fè plizyè minit ou pa manje, sa osi li bay movèz alèn. Bwose bouch ou maten, midi e swa, toujou itilize. swa Listerine oubyen fil dantè lan, paske sa yo se vrèman, vrèman efikas pou pa kite bouch ou gen movèz alèn. M konnen tou gen moun ki fè tout bagay sa yo, men yo toujou santi ke yo gen yon sansasyon nan bouch yo, yo gen yon odè ki vrèman pa agreyab, men kontinye fè l, pa bese le bra, kontinye fè l, sitou sa, menm si ou pa, ou gen dwa itilize sa 3 fwa pa semèn ou 2 fwa pa semèn, sa depan de ou menm. Men menm mwen itilize, m toujou itilize chak jou, mwen bwose dan m avèk Salongine nan, epi mwen lave lang mwen avèk sa. Se trè trè efikas. Donk, m swete ke nou renmen videyo m nan. Pataje videyo a, pataje li, menm si se pa pou ou, menm si se pa pou moun ou pral voye l la, moun nan l ap fè l mache, l ap fè l mache, l ap fè l mache, kanmenm, wi moun k ap jwenn yon bagay. Donk, pataje videyo a, eme l, epi kòmante, kòmante. Menm si w ta wè m ta voye videyo a nan sou youn nan rezo sosyo yo, men pa poze m kesyon dirèkteman, poze l anba videyo a pou m ka reponn. Mèsi, m swete nou a la abòne sou Fleur Generous Advice. Abòne, pataje, eme. Mèsi, bye bye.